Tout kote nou wè Kanadyen, koupe tèt yo boule yo. Tout kote nou wè Kanadyen, koupe tèt yo boule yo. Bonjou bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Aprè deklarasyon sila, jounalis la li menm fè anndan ayewopò Toussaint Louverture la. Anpil moun ap poze kesyon èske se sitwayen sa ki konn pale sou radyo Karayib la? Bon, se vrèman chokan men kanmenm ann kite w viv sa. Avan m balanse, m ap di w ou sou pi gwo rezo medya a. MC Haiti Media. Ann tande detay. Pa ezite abòne, pataje nan chak grenn gwoup yon fason pou fanmi an kapab grandi plis. Atansyon! Hen, videyo sila gen koze wi! Aprè materyèl yo fin antre a, gen koze ladann. Rete gade l jiska lafen. Tout kote nou wè Kanadyen, koupe tèt yo boule yo. Avyon an rive a 12 è 37, a midi 37 li vini. Sa vle di ke kòm se malpwòpte nou ye, yo di nou sa yo vle. Ok, avyon an vini a midi 37, men yo di Ayiti a 2 zè. Kounye a, la Police Nationale d'Haïti resevwa lòd nan men Kanada pou okenn jounalis ayisyen pa fè foto. E tandiske, w ap gade andan èpòt la, jounalis kanadyen yo, y ap fè foto nan tout avyon k ap desann nan. Sa vle di, mwen menm, m kite Sendomeng, m vin Ayiti. Men e pa pou djòb m vin Ayiti. Men se yon peyi, m p ap kite l non. Men lapolis nasyonal Dayiti, se li k ap kontribye pou kraze peyi a. Se lapolis, paske avèk Kanada. Kanada di lapolis nasyonal Dayiti, pa kite jounalis ayisyen. Sa fè wè nou pa antre. Bon dayè, m ap poze nou yon kesyon. Yo di nou a 2 zè, pa vre? Avyon fin a midi 35. Sa vle di a 2 zè yo vin pa jwenn anyen. Nou tout, yo toujou ap ban nou manti, yo ban nou yon ekip malpwòpte. Men malerezman, nou pa gen peyi. Malerezman, nèg yo vini avèk zam pou pwoteje afè yo. Men zam yo vin avèk la, pa gen militè k desann. Zam yo vin avèk la, se zam ke nou te kòmande yo, yo pote ban nou. Se zam sèlman, men pa gen lòt materyèl? Machin sa, machin, aparèy, anpil aparèy ki vini la. Men yo pa vle Ayisyen fè foto. Se sèl nan Kanadyen yo ki te fè foto yo. Men kijan ou menm Galvès ou konprann sa? Kijan ou menm ou konprann sa? A men, sa m konprann la se ke a Kanada di Ayisyen pa vo anyen, yo pran nou pou yon pi malpwòpte, e w ap yon seri de chawony santi, vye polisye, gen yon kòmandan sèvis lojistik nan èpòt la, yon granmoun de 70 an, yon malpwòpte, li di konsa, li pale mal a yon anplwaye. M di ale l vouzan, m fout soti m kite deyò a. Men mwen menm m te andan depi a 10 è m te andan. Ou pa gen non misye? Ou pa gen non? Non, m pa gen non chawony lan. Sa fè malpwòpte men non, m pa gen non kaka konsa. M pa gen non kaka sa. Men la ou pa gen okenn, sèlman konsta aterisaj la ou gen, men ou pa gen okenn konsta sou okenn materyèl. Non, mwen materyèl ap desann. E polisye nasyonal Dayiti yo, yo entèdi jounalis ayisyen yo rantre andan, men tandiske yo pa entèdi kanadyen yo. Se sa m di nou ki pa. Èske ou remake chèf de lapolis la andan? Non, mwen malpwòpte yo la. Tout kaka yo la. Ale yo vouzan. Nou pa fout gen peyi ankò. Mwen malpwòp,.